Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Bonswa, kòman nou ye? Tou depan de lè n ap gade videyo a, e n ap resevwa salitasyon sa. Jan m te anonse l sou paj Facebook mwen ke menm tip de videyo ke mwen fè an espanyòl yo, m ap fè menm videyo sa yo an kreyòl. M ap mande, avan nou kontinye, fè yon ti poz videyo a, al mete j'aime epi abone avèk chèn YouTube la pou nou ka jwenn plis enfòmasyon kote n ap ka gen posiblite moun ki vle aprann espanyòl tande sa m ap di an espanyòl, e moun ki vle rete nan lang matènèl yo, y ap tande tout sa, tout videyo ke m pibliye an espanyòl, y ap tande yo nan lang matènèl yo. Mwen menm panse fè an fransè tou, men kounye a m pral gade pa rapò avèk ki moun ki enterese a videyo yo. Si gen moun franco-hablante, moun ki pale fransè, m ap oblije fè menm tip de videyo sa yo tou an fransè tou. Mèsi paske w deja abòne. Fè yon ti tann, m ap vini avèk kesyon ke Ajanten souvan renmen poze moun ki etranje. Fè yon ti tann, m ap tounen. Ok! Bueno, m ap vin ak 10 kesyon ke souvan Ajanten renmen poze avèk moun ki etranje. Lè yo rankontre avè w nan travay oubyen nan lekòl, e yo souvan poze w kesyon sa, menm nan lari tou, dèfwa nan bis, yo poze w 10 kesyon sa yo. Se 10 kesyon ki pa janm pa poze. Se toujou menm bagay la ki repete. Ok, premye kesyon an se kisa l ye? Se poukisa ou chwazi vin Ajantin? Men avan kesyon sa yo souvan mande w kote w soti, lè w fin reponn kote w soti a, yo toujou di w poukisa se Ajantin ke w chwazi. Pa bliye dèfwa, lè yo rankontre avè w yo mande w kote w soti, ou di w soti Ayiti, epi ou di se Ayiti a li sitiye nan Karayib la, yo konnen ke Karayib la se de peyi ki gen anpil bèl plaj, alò moun ki vwayaje, moun ki yon ti jan enfòme, souvan se pou sa yo konn mande w poukisa ou chwazi Ajantin, poukisa se Ajantin ke w chwazi. Alò mwen menm m pral reponn selon mwen menm poukisa m te chwazi Ajantin, jan m te fè l nan videyo espanyòl la. M ap reponn sa m te reponn nan videyo a. Mwen te chwazi Ajantin se yon zanmi m, yon kouzen, yon frè, e pou jan nou te alèz alò, alepòk, e misye gen yon vwazen li ki t al Ajantin depi lò, yo te toujou kenbe kontak. Vwazen an, sa li fè, li te konn toujou ap eksplike misye kòman Ajantin nan ye. E m kwè, on de repriz m kwè, vwazen an te antre tou sa, ou konprann? Donk, misye konnen ke vi Ajantin nan, ou ka travay, ou ka etidye gratis, tou sa. Donk, misye t ap eksplike m sa. Men alepòk, mwen gen de seri zanmi m ki te an Repiblik Dominikèn avè m. M t ap etidye an Repiblik Dominikèn. Lè sa a, m te gentan, m te nan sikl, m te ka di prèske twazyèm ane, pou moun ki Ayiti, e pou moun ki Repiblik Dominikèn, m te nan sik karyè, m kwè. Karyè, yon bagay konsa. M pa sonje. Yeah, karyè m te rete pou m te antre nan klinik. E, bon, sa k vin pase, se ke lè misye di m sa, kounye a m vin gen yon klik, tankou m di kèt, si m jwenn yon peyi kote m ka etidye, epi m ka travay, e m bezwen depann nan tèt mwen, m pa renmen mande, alepòk se yon kouzen ki t ap peye inivèsite a pou mwen, yon kouzen k ap viv Etazini tou, e pitit matant, alò pitit matant mwen, donk, e se fanmi pwòch, men, e sa te toujou, tankou m te toujou lou pou m ap mande kòb. Alò m plis esplike sa nan pati kreyòl la, nan pati espanyòl la, m pa esplike tout bagay konsa. Sa vle di nou wè li enpòtan pou nou abone. E m te toujou difisil pou mwen pou m ap mande kòb. E alò, lè m tande sa, m te vin di bon, si m ka etidye, m ka travay, ban m ale nan yon peyi konsa. Mwen gen yon zanmi m, yon trè bon ami, ki te di m li konnen gen de moun ki rive dèyè a, bagay la te difisil pou yo. M gen tonton m tou ki te di menm bagay la. Men, alepòk, tout sa ki te nan lespri m, se te endepandan. Ou konprann? M te vle endepandan de tèt mwen. E m deside vini an Ajantin. Alò, lè m vin Ajantin, donk se vre ke gen de verite ke patnè a te bay, pi devan m ap reponn yo, nan lòt kesyon k ap gen pou vini, gen de verite misye te bay, men konsa tou, misye pa t fin bay enfòmasyon yo trè trè byen. Alò, pi devan m ap reponn sa k fè m di sa. Dezyèm kesyon ke m pral reponn pou nou, ke ajan te toujou renmen poze, se, kòman w vin Ajantin? Alò, lè yo di kòman w vin Ajantin nan, nou, alepòk, nan lè m vini an, te gen anpil Senegalè an Ajantin. Senegalè yo, ou konnen se nwa yo ye, e nou menm se nwa nou ye tou. E lefè ke se nwa nou ye, Senegalè yo se nwa yo ye, Ajanten konnen Senegalè se nan bato yo vini. Alò yo toujou panse ke tout nwa vini nan bato. Kounye a, se sa k fè, souvan yo renmen mande, kòman w vini an Ajantin? Paske lè yo mande w nan ki peyi w soti, oubyen dèfwa moun nan di, Senegalè w ye, ou di, non, m pa Senegalè non, m se Ayisyen, yo di, ah, Ayiti, wi, Ayisyen, enhen, Ayiti, wi, Ayiti. Ah, ke mal che, ou konprann kòman sa mal, e yo sonje peyi ki te gen tranbleman de tè la, oubyen pou w ka plizoumwen fè moun nan wè kiyès, ou di peyi ki te gen tranbleman de tè la, bagay sa yo. Paske ou konnen alepòk, li te nan tout jounal, sa ki te pase nan tranbleman de tè la. Donk se konsa, lè konsa yo di w konsa, ah, e vre, bagay, kòman w vini? Donk yo mande kòman w vini nan yon sans, èske se nan avyon, nan bato, kòman w vini? Alò, mwen reponn yo ke se nan sèl mwayen ke nou ka vwayaje soti Ayiti pou nou rive an Ajantin, se nan avyon. Tikè avyon an, se yon tikè ke w peye 2200 dola, sa ki pi ba pri a, bon, li vrèman ra pou ta jwenn li a 1000, a 900 dola ameriken, li vrèman difisil. Kòm se tikè ale retou, se toujou 1200 jiska 2500 ke m konnen gen moun ki peye l. Alò, m pa konnen si l pi chè, men tou depan de nan ki peryòd ke w achte l, sa vle di, ou konnen souvan lè fredi, lè chalè, chak temporada gen yon pri. Wè, lòt kesyon ke yo abitye poze se, ou renmen Ajantin? Alò, lè m vin Ajantin, mwen wè se yon peyi tankou, etid ladan vrèman gratis. Alò, etid teknik yo sitou ki pi fasil, ou gen etid inivèsitè yo vrèman ki gratis nan leta yo, menm si gen ti pwoblèm, alò pi devan ke m ap eksplike sa. Alò, se pa pwoblèm non ki genyen, men se sanse gen, ou konnen nan tout peyi gen lwa, tout peyi gen lwa pou respekte. Alò, si w pa konnen, ou vin nan peyi a, w ap gen difikilte pou ta etidye nan lekòl piblik yo. Ou konprann? Men gen lekòl prive tou, sa vle di gen inivèsite prive, gen lekòl teknik oubyen lekòl pwofesyonèl prive tou. Donk, sa vle di si w moun ou vini pou etidye, ou ka toujou etidye. Ok? Alò, pi devan m gen dwa fè videyo pou m esplike nou kòman yon moun vin Ajantin fè pa etidye. Ah, sa se yon bèl kesyon ki vin nan lespri m kounye a la, m panse m ka fè yon videyo pou m eksplike sa. Ok? Pou m eksplike sa, paske vrèman, gen yon pakèt faktè yon moun dwe teni kont de yo lè w pale de etidye. Sitou lè w ap travay, se tout yon deba. E, donk, se nan sans sa ke mwen, lè m rive nan peyi a, m tonbe damou de peyi a, paske imajine yon peyi ke ou ka etidye ladan gratis. Epi, sa ki te epate m nan peyi a, se ke se yon peyi ke si w gen yon maladi, w al lopital, yo pran swen w gratis. Yo pran swen w gratis. Alò, imajine w kon yon peyi ou fè operasyon, pa egzanp, mwen, mwen gen yon pitit fi, e madanm mwen, tout lè li t ap swiv lopital, e li te swiv gratis. Li fè sezaryèn gratis. Nou pa peye yon goud. Okontrè, dèfwa, lè l al lopital, yo ta preskri l medikaman, E pou nou ta achte medikaman deyò, se si pa gen nan famasi lopital la. Sa vle di, yon peyi konsa, m te di, waw, se yon peyi pou m viv ladan. Men alepòk tou, e nan peyi a, travay, e lè yon moun t ap travay, ou te konn touche 1500, prèske 1600 dola ameriken. Lè sa, kòb la, li te anpil alepòk. Men kounye a, bagay yo yon ti jan diferan. Petèt avan mwen fini videyo a, m ka plizoumwen eksplike sa nan pati, nan lòt kesyon ke mwen gen pou reponn. Wè, lòt kesyon ki toujou vin jwenn mwen antanke etranje, èske l te fasil pou travay ann Ajantin? Lè m fèk vin Ajantin, mwen ka di wi l te fasil. Poukisa? Paske lè m fèk vini, gen sa rele al nan fwa, m te kòmanse al nan fwa nan feria. M panse moun ki Chili yo ka konn sa trè byen. Al travay nan fwa. M te konn al travay nan feria. Pou mwen menm, se yon gwo bagay paske premye fwa m ap travay nan vi m, premye fwa m pral touche kòb de swè fwon mwen. Sa vle di pou mwen menm se te yon gwo bagay. Ok? Lè sa m t ap travay nan feria avèk yon konfrè ayisyen, m pa bezwen site non l paske jan m di a, m ap evite. Men pi devan m p ap pè site non paske yo, m pa konplekse, m pa t janm te konplekse. E bon, m te kòmanse travay nan fwa, apre lè m vin kite l, m te jwenn yon lòt travay nan yon sòt Mercedes Benz, e kote nou t ap, nan sans sa, se te fè netwayaj tankou machin yo, se machin zewo kilomèt yo ye, e m te konn pase de pwodui pou klere yo, klere machin yo, tou sa. Ou konprann? Epi lè m vin kite travay sa, m vin antre nan sekirite prive. Sekirite prive san zam. Ann Ajantin, gen sekirite ak zam, gen sekirite san zam. Sekirite san zam lan, e sitou nan kapital la, m kwè se li ki aksepte. Ou konprann? Donk, lè w ap fè sekirite a zam, yo rele sa custodia. Sa se yon lòt demach, se yon lòt bagay, ou gen plis, ou gen pou al fè pèmi pò dam, ou gen anpil, anpil demach pou fè. Alò mwen menm, mwen te vin jwenn yon travay sekirite san zam. E m pa t konn fè anyen, se ale, antre nan pòs yo. E se de, tankou, kòman m ka eksplike sa? Ban m eksplike nou byen nou menm Ayisyen, kòman se jan de sekirite sa yo ye. Alò m t ap travay nan yon tren yo t ap fè. Yo t ap fè yon tren anba tè. Yo t ap fè subway, sa Etazini yo rele subway la, tren k ap pase anba tè. E ou konnen nan kote yo mete materyèl yo, kote yo mete machin yo, e ki se eskavatris, pèl mekanik, tou sa, e jeneratris. Donk la yo toujou bezwen yon moun ki pou siveye. Donk se sa, yo pran de antrepriz de sekirite prive. E antrepriz la wòl li, se ke lè gon bagay pèdi, lefèt ke antrepriz la la, li gon yon rapò pou l fè, yon enfòme. Donk a lèd de enfòme a, donk si bagay la pèdi, asirans ap remèt li. E sa k fè, si osi fò moun yo gen, e kèlkeswa wout, kèlkeswa e travay k ap fèt, yo toujou pran sekirite prive. Sekirite prive a, se nan sans sa. E mwen te konn travay leswa. E nan lè tout moun ale, lè sa a, mwen menm mwen fèmen espas ke nou toujou wè, dèfwa yo mete de tòl, ou konprann? Sa vle di menm Ayiti genyen l, sof ke Ayiti, m pa kwè yo mete sekirite ladan yo. Donk se de tòl, yo bare, epi ou menm yo mete yon ti kay pou ou, bagay, epi ou chita nan kay la, sa vle di ou la, ou p ap fè anyen, ou sèlman ou ka gade fim, ou ka sèlman evite dòmi, sèlman evite dòmi, si sipèvizè a pase, li pa dwe jwenn ou ap dòmi. Ou konprann? E alepòk m di w, fè ti travay sa, imajine yon travay ou gen dwa rive ladan la, ou fè nwit ap gade fim, ou konprann, se te yon bon ti travay. Yon bon ti travay. Sèlman ou pa dwe dòmi. Gade fim, ou konn fè nwit ap pale a zanmi, bagay, ou konprann, sa vle di. Gon bagay ann Ajantin ki rele antigwedad. Lè w gen tan nan yon travay, li vrèman avantaje pou ou. Se vre, e nan lòt kesyon ke m pral reponn, m ap di nou kisa m ap etidye, ke m te ka jwenn travay ladan la, aktyèlman. Depi nan premye ane m te ka kòmanse travay sou li, men se akoz antigwedad la ki fè mwen pa kouri kite travay sa a pou m al pran lòt travay nan karyè m, alò jis pou m ka kenbe antigwedad la, ok. Pi devan m ap eksplike sa. Antigwedad la, sa li, ki avantaj li ba ou? Tankou si y ap mete w deyò, yo gen yon kòb yo oblije ba ou an près. Ou konprann? Paske w gentan gen yon bon tan ap travay nan antrepriz la. Sa a se sa ki enpòtan nan antigwedad la. Lè tankou w fèk jwenn yon travay, konsa tou, ou gen 3 mwa pou fè, se 3 mwa ke ou nan prueba. Ou nan prueba. Sa vle di se 3 mwa y ap eseye w. Gen antrepriz menm ki pran plis ke 3 mwa, se 6 mwa. Peryòd la ant 3 a 6 mwa ke y ap eseye w. Sa vle di, gen anpil antrepriz ki bezwen moun, sa yo fè, yo pran moun. Yo pran moun, lè yo fin pran w, kisa yo fè? Yo pa menm kite w fè 3 mwa oubyen 6 mwa. Se yon nenpòt eskiz yo itilize, yo voye w ale pou yo ka pran yon lòt. Yon fason pou yo ka, kòman m te ka esplike sa? Paske pa bliye lè w gen yon antrepriz, w ap anplwaye moun, leta gon kòb leta ba ou. Gon subsidio yo ba ou, sa yo rele subsidio. E sa rele, kòman yo di sa an Ayiti? Exonération taxe, m pa konnen, vrèman konnen mo a an fransè. E gon avantaj. Se sa fè gen de antrepriz ki fè sa. E poutèt sa tou, li yon ti jan dezavantaje lè w wè w te gentan nan yon travay deja. Epi, ou kouri kite l w al pran yon lòt, se vre lòt la ka pi byen peye, men ou kouri yon risk ke w al pran yon travay kote ke nan 6 mwa yo ka mete w deyò. Yo ka mete w deyò ladan. Pandansetan ou te gentan nan yon travay, ou te gentan gen 6 an, ou te gentan trè alèz ladan. Ou konprann, sa vle di, se sa k fè, nan sans sa a, li yon ti jan konplike. Men, m ka di, m te jwenn travay trè rapid. Trè rapid m te jwenn travay. E m kite youn nan lòt trè rapid. E jiska mentnan la, si m bezwen travay, byen fasil, m ap jwenn travay jiska mentnan. Menm si se pa menm bagay tankou kounye a, gen enflasyon, pa vrèman touche yon kòb vre, men e travay, si pou jwenn travay, m ap jwenn travay byen fasil. Difikilte ki genyen se lè w pa gen dokiman. Lè w pa gen dokiman, w pa gen rezidans, li pi konplike. Men depi w gen rezidans, e li fasil nan yon sans pou jwenn travay. E m wè li yon ti jan pi difisil pou fi jwenn travay. Ou konprann, jwenn de travay nan de antrepriz. Li yon ti jan pi difisil, men pou gason, mwen wè, alò selon mwen menm, se pwendvi pa m, se eksperyans pa m, gras a Dye, mwen te jwenn travay byen fasil. Ok, lòt kesyon ke m konnen l ap enterese nou anpil se, èske ou te etidye byen fasil an Ajantin? Èske antre nan inivèsite oubyen antre nan yon lekòl teknik, lekòl pwofesyonèl te fasil pou ou an Ajantin? Non, li pa t fasil pou mwen. Poukisa? Si w ap fè yon karyè pwofesyonèl, yon karyè teknik, ou antre nan yon lekòl pwofesyonèl ki se yon karyè de courte durée, ki se de 6 mwa jiska 1 an, je crois. E jan de karyè sa yo, yo pa egzije w pou w gen diplòm ou, pou w gen reto filo, legalize, tradui tout sa. Men, depi tankou w ap pran yon karyè ki soti de 3 zan jiska 5 an, fòk ou gen tout papye w an règ. Kisa m rele tout papye? Fò ou gen reto, sètifika, alò diplòm reto filo, epi relve de nòt yo. Fò w genyen yo legalize e nan ministè dè zafè etranjè, ministè, premyèman nan ministè de ledikasyon nasyonal, dezyèmman ministè dè zafè etranjè, epi apre sa w ap gen pou al legalize l nan anbasad Ajantin nan. Ok, w ap gen pou al legalize l nan anbasad Ajantin nan. Men, difikilte souvan genyen, lè w rive anbasad Ajantin nan, e sa konn pran anpil tan. W ap plede rele, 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 ou pa wè yo. Nou konn kòman peyi a ye, e nou konn kòman peyi a ye, kèlkeswa e nasyonalite ki rive nan peyi a, lè yo rive, jan yo jwenn sistèm lan pouri a, yo tou antre nan koripsyon, yo tou antre nan menm bagay la, tou antre nan pa bay sèvis. Sa y ap fè, sa anbasad Ajantin ap fè Ayiti, li p ap janm fè l an Ajantin. Jamè. Tankou pou ou bezwen pran tou non pou w ap pase tout mizè sa, li vrèman, yo pa t ap janm fè l. Dayè, majorite enstitisyon ki gen an Ajantin pou al ladan, se tou non ou pran online. Sa vle di depi online ou pran tou non a bagay. Se, gen diferant posiblite ou pran tou non, ou gen l online, ou gen pou rele nan telefòn. Sa vle di ou gen 2 mwayen pou pran l. E lòt mwayen ankò ke w ka itilize ankò, se ale dirèkteman nan antrepriz la, nan pati ki rele informe a, pou fè yo pran tou non an pou ou. Kidonk, gen divès posiblite, tankou pou pa pase anpil mizè pou pran yon tou non pou al nan yon enstitisyon, mezanmi. Sa vle di, nou ka konprann. E sa te tèlman pran m tan, imajine w m gentan vini, m gentan vin isi a, alò gen moun ki pral di, enben, e papye w te gen nan inivèsite Repiblik Dominikèn yo, kisa w fè avè yo? Enben, sa k vin pase, lè m kite Repiblik Dominikèn, Santiago de los Caballeros, mwen vini e san papye yo, lè m voye pran yo, m pa t fèmen matrikula m. Alò, m pa t dwe mwa non, m pa t dwe mwa. Sa k vin pase, se matrikula ke m te vin dwe. E selon moun yo, m te dwe matrikula paske m te dwe fèmen dosye a. Lefètke m pa t fèmen dosye a, lè m voye pou yo pran papye mwen, moun yo evalye, gon kòb pou m te bay. Men, avèk kòb la, m te gen dwa voye l pou m pran l, men gon lòt bagay ankò, fò m te jwenn moun k ap soti an Repiblik Dominikèn avèk papye sa yo, pou yo te retounen al avè yo Ayiti, nan anbasad Ajantin nan pou y al refè legalize, sa vle di pou y al fèmen so a. E legalizasyon nan anbasad Ajantin nan. Donk, m pa t vrèman gen moun ki pou te fè sa pou mwen, m te oblije voye repran papye yo nan ministè edikasyon nasyonal, refè menm demach la. Donk, sa te pran m 2 zan e pou m te jwenn papye yo. Lè m fin jwenn papye yo, alò kounye a l pa konsa, men e nan peryòd m te vini an, lè w fini gen papye w nan men w, ou gen pou w tradui yo isi a ankò, ou gen pou al relegalize yo isi a ankò. Apre sa, ou gen pou al nan ministè edikasyon nasyonal peyi a pou w al pote papye sa yo. Kisa yo fè? Yo verifye si yo orijinal e si yo bon. Yo verifye tout bagay. Apre sa, sa yo fè? E bon, de tout fason, depi lè se anbasad la, y ap gentan wè si se yon fo diplòm oubyen yon bon diplòm. Depi anbasad la ap wè sa. Donk, lè w al nan ministè de ledikasyon isi a, yo gade papye yo, yo ba w yon lòt papye kote yo voye w al fè sa rele ekivalans. Ekivalans lan, se de egzamen ke w al fè. Se tankou se egzamen reto filo w al fè ankò. Ou konprann? Nan egzamen sa yo, ou gen antou 6 matyè ki konpile nan 3 matyè. Alò, pou m pa divage, m pral chache papye a la pou m ka montre nou, pou m ka di nou ki matyè yo te egzakteman. Donk, m te di m pa vle divage, m ap montre ba yo avèk prèv. Donk, sa se papye yo m gen nan men m la. Sa se diferant so papye yo dwe genyen pou yo kab legal. Lè yo rive nan anbasad Ajantin nan, gon lòt so yo mete. Apre sa, yo gen 2 papye ke yo mete ladan ki make legalizasyon. E nou wè sa, papye sa make legalizasyon. E gen lòt papye ankò. Gon lòt papye ankò, sa e legalizasyon. Sa vle di, lòt sa m te montre w la, se legalizasyon ki fèt nan lè w al tradui. Sa se legalizasyon ki fèt nan anbasad Ajantin nan. Legalizasyon, anbasad Ajantin nan. Donk, anbasad Ajantin nan, kisa yo fè? Yo mete yon so epi yo mete papye sa, papye ki gen koulè sa, pou yo kapab legalize l pou ou. Epi, bon, nan papye a gen so, tou sa. Donk, fò, se bagay sa ki te pran m anpil tan. Kounye a, jan m te eksplike a, lè w rive ann Ajantin, ou gen pou w al fè egzamen. Egzamen an, jan m te di w la, se sanse 6 matyè ki rezime an 3 matyè. Poukisa m di se sanse 6 matyè? E paske matyè yo, kisa yo di? Se formación ética y ciudadanía. Formación ética y ciudadanía. E lè m t al fè egzamen an, se sanse, ou te ka di se tankou 2 matyè yo ye. Formación ética y ciudadanía. Apre ou te gen lengua y literatura, lengua y literatura. E apre sa, ou gen ciencias sociales. Alò, se sanse 3 matyè, men ciencias sociales sa pa bliye, li gen istwa e jewografi, ou gen lengua y literatura, nou konnen kisa l ye, se lang e literati. Epi ou gen formación ética y ciudadanía. Formación ética y ciudadanía, bon, e nan pati ciudadanía, kote yo poze w kesyon, kisa k yon sitwayen, ki wòl yon sitwayen, formación ética, yo poze w kesyon sou dwa tou, tankou formación ética, prèske menm bagay yo, men tankou yo gen ti diferans kanmenm. Donk se 3, se sanse 3 matyè sa yo ke ou fè. Alò, lè w fin fè matyè yo, lekòl la gen pou l ba w papye sa. Lekòl la gen pou l ba w papye sa. A papye sa, ou gen pou al legalize l. Ou gen pou al legalize l, ou met so ladan toujou. Apre sa, ou gen, lè w fin al legalize papye sa, ou gen pou al nan ministè, ministè edikasyon. Bon, isi ankò, ou gen pou al nan ministè la ankò, men sèt fwa si ou pral nan yon lòt kote, minis ki la pou sa, ki pou al verifye diplòm yo, verifye e tout bagay nèt. Epi apre sa, yo gen pou yo di w al lakay ou, nan yon semèn, w ap verifye mail ou, y ap voye yon papye ba ou ki se yon sòt de yon rezolisyon. Nan rezolisyon an, men sa yo di, men rezolisyon an ki sa l ye. Donk se sa ki sanse papye dènye rezolisyon an, ki se li ki sanse ekivalans lan. Si w pa gen rezolisyon sa, ou poko gen ekivalans la. Menm si w gen diplòm yo, menm si w gen nòt egzamen ke w fè yo, toutotan yo poko, ou poko al nan lòt pati ki la pou sa, kote y ap fè verifikasyon papye, verifikasyon tout bagay, epi yo verifikasyon menm diplòm isi a. Donk, toutotan yo poko voye yon mail ba ou avèk rezolisyon sa, ou poko gen, ou poko konvalide diplòm ou yo. Sa vle di ou poko konvalide diplòm retro filo. E demach sa w ap fè l ni pou lè w al nan inivèsite, e menm si w ta vin fè, m te ka di, ta vin fè yon metriz isi a, yo te konn fè w fè l lontan. Alò kounye a, daprè sa, m gon zanmi m ki konn fè demach sa yo, li di m kounye a, pa gen bagay sa. Pa gen bagay sa. Alò gouvènman anteryè la, se sèl avantaj sa li sanse bay etranje, kote ke li retire afè bay ekivalans sa. Donk, m pral li pou nou kisa k di nan ekivalans lan. Li di, yo rekonèt ke etid yo koresponn. Donk, kounye a la, mwen gen aksè pou mwen kontinye avèk etid siperyè mwen. M te ka pran yon bon tan pou m eksplike nou sa, men m te vle fè l konsa. Ou konnen videyo kreyòl a videyo espanyòl yo p ap janm menm. M te vle pran san pou m te eksplike nou poukisa li te difisil pou m te etidye. Alò kounye a, gon kesyon nou ka poze m. Johnson, ou t ap etidye Repiblik Dominikèn, kisa w t ap etidye? M t ap etidye medsin. Ou vini Ajantin, ou di ou fè tout tan sa a, ou pa t ka kontinye etidye bagay. Kounye a, kisa w etidye? Ebyen, mesye, m pa tounen nan medsin ankò. Kisa mwen pran? Mwen pran enfermeria profesional. Enfermeria, nou konnen se science de l'infirmière, jan yo di l la. E se youn nan karyè ke mwen lontan m te konn minimize l. Alò nou konnen kisa ki istwa ki dèyè l, se yon karyè ki inisye avèk fi. Men aktyèlman la gen anpil, anpil gason paske karyè a moun yo vin rann kont ke yo bezwen anpil bra dòm. Paske se yon karyè ki pa fasil. Se yon karyè ki pa fasil. E jan m panse se te yon ti karyè trè leje, bagay non, li pa leje dayè. E nou konnen o nivo lopital yo, se moun sa yo, se enfimye, enfimyè yo, se yo ki sanse poumon lopital la. Ou konprann? San moun sa yo, yon pasyan p ap rekipere. Se vre, doktè yo ka fè des excellents travay, gwo chiriji tou sa, men si kò enfèmeri a nan lopital la, kò enfimeri lopital la, yo pa konpetan, se pa de moun yo ki gen vokasyon, m ban nou garanti, pasyan sa yo, y ap mouri. Nou konnen, pou moun ki lekòl, nou konn kòman, pou moun ki nan domèn sante a, nou konnen. E nou konn sa trè byen. Alò, se yon karyè ke mwen vrèman, mwen vin apresye l. M vrèman renmen sa m ap aprann nan. Donk, m poko ap travay sou li, mwen fè pratik se vre, men m poko ap travay sou li pou yon senp rezon, tankou mwen vle, tankou si m jwenn yon travay, alò e pa si m jwenn non, m vle lè m fini, e lè m fini avè l, m vle tankou jwenn yon travay de kalite, yon travay kote m konnen ke, sitou m ap eseye wè si m ka jwenn yon lopital leta, paske lè w travay nan lopital leta isi, se yon lòt bagay. Ok. Lòt kesyon ke souvan, kèlkeswa moun nan ka poze w oubyen menm ajanten ka poze w, èske w renmen manje ajanten? Wi, m renmen manje ajanten. Poukisa? Paske, pa bliye m te gentan an Repiblik Dominikèn, m te Santiago de los Caballeros, m te konn ap manje manje dominiken. E nou konnen tankou dominiken an, li fè manje li yon ti jan diferan de manje nou. Mwen konnen gen ayisyen, ayisyèn ki pa twò renmen manje dominiken. Men mwen menm, m pa t janm te gen pwoblèm ak okenn manje. M pa yon nèg ki eskisito, m pa konplekse, ou konprann. Donk, mwen, jan m di a, mwen renmen manje isi a tou, poukisa? Isi a yo fè manje ak anpil vyann. Gon bagay ki rele asado isi. Asado se tankou babekyou yo fè a vyann bèf, ou konnen yo gen anpil vyann bèf isi. Lè y ap fè asado a yo menm yo met vyann bèf, yo mete poul tou. Yo fè li sou recho a la parrilla, sa yo rele parrilla, yo fè li nan recho, ay chabon. E monchè moun sa yo manje anpil vyann. Yo manje anpil vyann. E ou gen dwa tankou si yo envite w nan yon sena la, Nan lè w rive, yo gendwa se pil asado a, sa vle di se yon tab, yon tab, ou chita sou tab la epi y ap pote vyann ba ou avèk pen epi salad. Ou konprann? Sa se manje, se moun yo manje anpil vyann. E gon lòt manje tradisyonèl isi a, tankou si n ka di manje plizoumwen malere, se tankou giso, se tankou, giso a se bouyon, yo manje diri a tou. E men, yo menm ou konnen yo manje anpil keso, sandwich, ou konprann? Donk, wi, an reyalite, majorite manje ajanten yo, m renmen yo. M pa vrèman gen pwoblèm avèk manje ajanten. Ki koutim ajanten ke mwen apwopriye? Ok. Koutim ajanten ke m apwopriye, li rele mate. Bwè mate. E mate a, pou m ta, pou m esplike nou, se yon sòt de plant ke yo rache fen, fen, fen. Nou wè li, mate. Sa se yon mak ki rele la tranquera. Se yon plant fen fen fen, se tankou te, nou konn wè te nan sakito yo, men se pa nan sakito yo ye yo menm, se nan gwo sachè. Epi yo pa osi fen ke te a. M pa konn si lè nou pran ti sobrecito te yo, ti sachè te yo, te nou ki konn soti Etazini yo, m pa konn si lè nou ouvri yo, si nou konn wè jan yo fen, enben sa li menm li pa fen. Sa ki rele mate a, li pa fen. Li on ti jan gwo. Ban m wè si m ka vide pou nou wè. Wè, sa se li. Sa se mate a. Ban m wè si m ka eseye montre nou kòman li parèt nan sa. Ok. Nou wè? Nou wè jan chèlva ye. Ok. Sa se chèlva. Sa se chèlva mate a. Nou wè jan li yon ti jan gwo. Nou wè l, sa se chèlva mate a, li yon ti jan gwo. Mwen montre nou jan pou mete li. An reyalite, sa mwen mete a rele chèlva. Sa ki rele mate a, se sa. Veso a, se tankou se yon bòl. Epi, sa a rele bonbicha. Sa rele bonbicha. Ok. Bonbicha se avè l ou pral bwè mate a. Kisa mate a ye? Se dlo cho ke w mete ladan avèk sik. Ou mete dlo cho a ladan avèk sik. Alò, m p ap bwè lasik, m p ap bwè lasik non la pou kounye a, paske maten an m sot bwè yon bagay vrèman dous. E m ap bwè l san sik. Ou ka bwè l san sik tou. E kisa w fè? Imajine w se dlo cho. Nou wè jan lafimen ap soti ladan, epi w ap bwè l. W ap bwè l. Ok? Fò w konn kòman pou rale l pou pa boule. Ok. Kisa k bèl nan mate a? Se yon koutim li ye, paske mate a kisa, se yon bagay tankou ki, m ka di ki amikab. Ou konprann? Si w ap bwè mate la, yon moun vini, alò, m ap pale lè pa t gen kowonaviris la. W ap bwè mate a la, yon moun vini, yon ajanten antre la, fò w ofri l mate. Se yon bagay ki amikab. Epi kisa k pase? Mate a gen de bagay, de aspè ladan ki ka siprann ou. Alò, m gen yon lòt videyo kote m ap pale de chòk kiltirèl. E la m pral retounen avèk mo mate sa a, avèk koutim sa a pou mwen ka pale avè nou. Kisa k pase? Gen de bagay nan mate a. Mate a, lè w ap bwè l, souvan, anpil Ajanten di m yo pa santi yo alèz lè y ap bwè mate pou kont yo. Fò yo bwè l a moun. Donk, sa ki yon ti jan konplike ladan l, gen de bagay. Premyeman, pa bliye se a dlo cho ke w bwè l. Imajine w ke an Ayiti nou toujou di, lè w bwè bagay cho, li fè bouch ou santi. Alò, na eskize m mo a, se kreyòl. Yo toujou di an Ayiti, lè w bwè bagay cho, li fè bouch ou santi. Pandansetan, an Ajantin, mate a se dlo cho li ye, se dlo cho. Sa vle di se tou cho pou bwè l. Si w pa bwè l cho, selon Ajanten an, l ap ba w dyare. Se tou cho. Se yon bagay tankou mwen bwè l, mwen aprann bwè l, se pandan lè m fèk vin an Ajantin, e m te di nou m t ap travay nan yon bagay Mercedes Benz. E kote m t ap travay la te fè frèt anpil, se bon dlo. Imajine w m fèk soti nan peyi cho, m vin nan yon fredi. A, bagay la te di pou mwen. Epi m gon yon compañero de trabajo ki te di m, Johnson, monchè, pou w ka jere fredi a, se mate a pou w bwè. Epi misye te di m, kòman mate, e misye te eksplike m sa k mate a, m te di misye sa k mate, li eksplike m. Epi, misye di m, enben, ann al chache, ban m al chache dlo cho pou nou ka bwè mate. Pase Ajanten an, lè l pral travay, li toujou gen tout bagay li nan valiz li. Li toujou gen ekip mate l, Gen de zanmi m konn ap pale, m konn souvan di yo, a, yon ti mate m ap bwè la. E pandan m chita nan travay mwen, byen trankil, m ap gade ti fim mwen, epi m ap travay, wi, m ap di w sa. Epi m ap bwè ti mate m, ou konprann, tanzantan. E yo toujou gen tout bagay yo nan valiz yo, donk, e misye, sèlman dlo cho l pa t gen, l di ba l al mande dlo cho, l mande dlo cho, epi misye mete dlo cho a, l mete sik, epi l lonje l ban mwen. Lè l lonje l ban mwen, kòm mwen menm mwen pa konnen, baw! E m rale l, m boule. Kounye a lè m boule, imajine w, m kouri lage bagay la atè, ou konprann, epi kounye a misye ri, misye ri, misye di, monchè, se konnen pou konn kòman pou rale l. Epi lè misye di m jan pou m rale l, m fè yon premye rale, epi m di misye pa ban mwen l avèk dlo a twò cho, ou konprann? Misye di m oke, pa gen pwoblèm. Misye mete yon ti dlo frèt nan dlo a. Epi li ban mwen l avèk yon ti, avèk dlo a plizoumwen tyèd. Epi se konsa, mwen vin kòmanse aprann bwè mate a. Men, pou m ka vini avèk pati mate a, lè w bwè mate a, kisa l fè? Li chofe anndan w, sitou lè l fè frèt. Ou konprann? Li pèmèt ke kò a rete toujou chofe. Sa vle di lè w santi w bon fredi a, bon, nan menm peryòd sa m aprann bwè mate a, lè m ap bwè mate a, gen de moman m konn rive, malgre ou wè dlo a cho, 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 m pa santi l cho nan bouch mwen non. Paske m gentan frèt, ou konprann, li fè anpil fredi nan moman an, sa vle di m ap bwè mate a kòmsi de ryen n'était. Men lè, e sa k fè, m te vin gon abitid, Ajanten pa bwè mate avèk dlo bouyi, yo bwè avèk dlo chofe. Sa vle di diferans ant dlo bouyi e chofe. Yo pa kite l bouyi. Mwen menm m te vin gon abitid, jiska mentnan m toujou genyen l. Lè m ap bwè mate a fò dlo a bouyi, sa vle di fò m santi l cho, cho. Ou konprann? Paske lè l fè fredi anpil, dlo a li yon ti jan, m santi l frèt, m pa santi l cho nan bouch mwen. Donk se sa ki mate a. Se youn nan koutim ke m renmen. Poukisa? M wè li gon sètèn imilite. Poukisa m di sa? Nou sonje, alò m pa t, alepòk m te timoun, men m toujou tande istwa sa. Aristide t ap mennen yon kanpay, li te ale Cité Soleil, je crois. Epi li t ap manje, li te pran kiyè a sot nan bouch yon pòv, li mete l nan bouch li. Tout moun t ap bat bravo, waw, waw, rele anmwey. E paske se te yon ak de imilite li ye. Enben mate a se konsa l ye. Mate a, bon, bicha a soti nan bouch ou, l al nan bouch yon lòt moun. Li soti nan bouch yon lòt moun, l al nan bouch yon lòt moun. Nenpòt 10 moun ka bwè, nenpòt 10 moun ka la ap bwè mate. Lè w gen poz dejene, lè w gen poz, oubyen lè w fèk antre ap travay nan maten, si w ap travay nan maten, premye sa nèg yo fè, yo prepare mate yo, yo tout chita sou yon gwo tab, epi tout moun ap bwè mate, y ap bay blag. Ou konprann? E pa konn gen 2 bonm bicha, pa konn gen 2 mate. Se yon sèl mate k ap pase a tout moun. Ou konprann? Se yon sèl mate. Yo annik pran mate a, sa a bwè, li lonje l bay moun k ap silve a, sa vle di moun k ap sèvi mate a. Gen yon moun sou tab la ki la pou sèvi mate a. Moun k ap sèvi mate a, li mete dlo a, li lonje ba lòt. Sa vle di konsa, se yon wonn l fè. Donk, e sa k fè, se youn nan koutim ke mwen renmen l, mwen renmen l. Pati sa, pati imilite sa, amigab, ou konprann, sa vle di, m renmen sa. Men an menm tan tou, lè m te fèk vini, m te twouve se te yon chòk kiltirèl li te ye pou mwen. Se la, m ap envite nou pou n abone. M pral fè yon lòt videyo kote m ap di nou kisa ki te chòk kiltirèl pou mwen lè m rive an Ajantin, kisa m te rankontre kòm chòk kiltirèl. E pa bliye abone sou chèn nan. Videyo sa li soti pi long paske se kreyòl, nou konnen kreyòl la e yon se lang manman nou epi gen de bagay tankou fò pi byen esplike l pou kèlkeswa moun ki gade videyo a ka konprann li. Mèsi paske n chwazi gade videyo a, mwen se Lindo Boy, Lindo Boy, Lindo Pensamiento, Lindo Sentimiento, Lindo Boy la nou konnen Lindo se bèl, Boy se gason, m son bo ti gason, yon joli gason, alò m pa di l nan le sans e. M pa di Lindo Boy la nan le sans yon pretty boy, mwen di Lindo Boy la nan sans m son moun ki gen bon kè, e m gen bon panse, m gen bèl, sa vle di nan sans sa mwen di Lindo Boy, nou konnen Lindo a, kisa l vle di pou moun ki ap viv nan lòt peyi yo. Bueno, mèsi paske nou rete gade tout videyo a, pa bliye pataje l a moun, enterese moun vin sou kanal la, paske m gon bagay m bezwen fè, m bezwen chanje ba yo. Sa m ap fè la a, m santi sa m ap fè a, yo, m ap viv li. Mwen fè mizik tou, pa bliye m fè mizik, men sa m ap fè la a, m santi m ap viv li, m santi se sa m te dwe fè depi kèlke tan, se kòm terapi m. E fè mesaj la pase, pataje videyo a pou m ka rive a kantite moun ke m bezwen rive a. Yo, nou konnen kòman sa ye, zanmi, Apiye m, ou konprann? Pa neglije apiye m nan sa. Mèsi.